Yo, ou ok, man? Wi, m anfòm. Di sa k ap pase konsa depi talè w ap swe, men? Sa k ap pase misye la, Gérald, men? Yo, non, m pa bay la, men. Bon, wè nèg la ap swe, men se la w plonje ba li, men. Nou pa wè kòman w ap swe la, men. Non, men, twòp lajan k ap fè misye. Misye ap konte depi lontan. Gad on tenten, mesye. Lajan. Adye. Kaka, mesye. Gad on salop. Kote nou pran la, mesye? Misye genlè. Fout ou deyò la! Fout ou deyò la! Oh non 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 Bèl madam non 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 pa fè sa ankò paske ou pa konnen gon viris ki rele kowona deyò a k ap ravaje lemond donk jan w ap touse la lè w touse nan men w Si w depoze men w nenpòt lòt ki kote, si w bay yon moun lanmen, si ou manyen pitit ou, mari w, moun lakay ou, ou ka enfekte yo san rann kont. Si jamè w ta enfekte. Donk, li preferab, menm si w pa konnen si w enfekte, lè w ap touse konsa, ou touse nan koud ou, oubyen ou touse nan yon sèvyèt ki pwòp, ke w ka jete aprè. Donk, sa ap evite ke w pwopaje viris lan si jamè ou ta genyen l. Lè sa a, w ap pwoteje moun ou renmen, w ap pwoteje tèt ou, w ap pwoteje antouraj ou. Pa jwe ak sante w, prekosyon pa kapon. Se yon mesaj Scout D'Haiti avèk sipò Leslie Center ak Fondasyon Emmanuel Leslie Brezo. Lave men w zanmi detanzantan.